Tout bagay anfòm, Tizo, anfòm, anfòm. M salye tout moun k ap swiv show a. Aya. M wè studio a ranpli la, nou nan Doudou. E, di sa son record bien sûr. Ambiance Record, Ambiance Record. E nou wè Ti Lemwan nan kay la, Gwo Lemwan nan kay la, Aya nan Superstar nan kay la, basis djaz la nan kay la. Pale avè nou, sa k mennen nou la? Bon, fò m di w kay la e kay mwen. So, mizik toujou mennen m nan kay sa. Sa di ke pa gon pwojè ke m ap fè, e ke m pa gon mizik, pa gen de twa mizik kòmsi m ta di w, ki pa record nan studio sa. Paske Doudou, anpil respè ke m gen pou misye, eksperyans ke m gen avèk li depi nan Zenglen, fè ke toujou rete yon patnè, toujou rete yon nèg a chak fwa ke n ap travay, kay sa a toujou ouvri pou nou, pou Mass Konpa, pou ke nou travay ansanm. Anfèt, jodi a tou ou wè nou la nan kay la, men ou wè Ti Lemwan la, ou wè basis la, jodi a la. So, nou vin travay sou nouvo bagay. Menm avan nou rive sou nouvo bagay, di nou kòman sante djaz la ye, m wè gen anpil, anpil pwogram, sitou pou vakans lan la, di nou kòman djaz la frape. Nou konnen, se youn nan djaz ki pran anpil kou avèk dosye Biden sa a. Ah, wè! Ou gen kè, fò w gen kè, fò w gen kè. Bon, lesansyèl se ke nou menm, gras a Dye, E a chak fwa ke sa, nou kapab di Mass Konpa sa pral fè twazyèm ou katriyèm jenerasyon l. Sètadi ke de mizisyen ki pa la, ki ale, ebyen gras a Dye, sa k toujou rive ant mizisyen Mass Konpa yo ki pa la, se toujou vwayaje nèg yo vwayaje, pa kite yo janm kite Mass Konpa. E se moman n ap bezwen lè vin fè ke Mass Konpa toujou ret an fanmi. Menm si ke ou wè nou, ou pa wè nèg yo la, nèg k al nan Biden, nèg ki chwazi rete, men tout nèg sa yo se ban dèyè djaz la yo ye. Tout nèg sa yo ap travay djaz lan e a chak fwa ke nou bezwen sèvis yo nou toujou jwenn yo. Avan n tounen sou Ti Lemwan, banm resevwa Ti Lemwan, w avèk youn nan pi gwo sipèsta nan HMI. Epi l di aya tout moun konnen. Jan n sot di bagay talè a la. Pou atis, pou sipèsta, fò w gen idantite. Mesye sa, si m di towo, sorry si m di towo sa, lè w di towo an kreyòl, sa vle di se yon gwo koze brother. W avèk yon gran sipèsta nan biznis lan, nan studio bro. Pale avè nou, avèk ki santiman ou la, Ti Lemwan? Bon, jodi an m santi m vrèman kontan. M konnen w pale chèlbè, mwen kenbe mikwo a pi gwo bro. Ah, misye gen mikwo nan men. Misye gen mikwo. Mwen retire l, epi, yeah. Jodi an m santi m vrèman kontan paske mwen ansanm avèk Aya. Aya! Nan studio, m kwè fanatik yo pral resevwa yon bèl bagay, yon bèl mizik ke n ap prepare. Mizik la deja prè, men senpleman nou lage l, nou bezwen lage l. Anpil bagay pral fèt, m espere n ap enjoy mizik la, n ap kontan tande mizik la, epi n ap sipòte atis la lè l nan bal, nan festival, tout sa yo. Yes. Ti Lemwan, e m panse se youn nan atis ki te met limyè sou ou. Yeah. E gen anpil atis nan biznis lan ki t ap, si yo jwenn chans chita avèk Gracia Delva, m di chita avèk Gracia Delva, menm rantre nan studio se t ap yon benediksyon. Men ou menm jodi a la, ou jwenn chans sa a, Kisa sa vle di pou ou, pou ou patisipe nan yon mizik, pou w jwe yon mizik Gracia pral chante? Sa vle di yon gwo bagay pou mwen. Premyèman, se avèk Aya mwen premye antre nan studio, sa m pap janm bliye l. Menm si ke m antre nan studio avèk yon pakèt lòt gran atis ameriken, men premye jès la se li menm ki premye fè l. Sa se klè. Se li menm ki premye fè l. Yon gwo benediksyon ou pran la. Sa se yon gwo benediksyon wi. Yes, se sa, m santi m kontan paske mizik la pral soti. Ti Lemwan atis. Se yon Ti Lemwan nan studio. Ẹ di Ti Lemwan siyen non l. Ok, Ti Lemwan avan n tounen sou ou. Maes, ou anfòm? Wi, se la wi. Prete Maes mikwo a. Fò m di moun yo tou. E gon pwoblèm teknik la, lòt kamera pa vle monte, nou oblije fè l konsa. Men nou trè pwòp la tou wi. Maes, ou anfòm? Wi, poze poze la wi, Ti Zolo spesimen. Yo di nan HMI yo gen mak fabrik pa w tou wi. Ah, le gou est normal. Youn nan basis k ap pi byen jwe epi ki pi konn danse tou. N ap frape, n ap frape, ou konn tout bagay. Kòman ou prepare la pou chanpèt la? Bon, ou konnen, nou repete, n ap frape, men n ap frape, djaz la an repetisyon, but nou oblije fè yon ti kite repetisyon pou nou vin frape la, ou konn bagay yo. Ok, mwen t ap swiv Ti Lemwan talè a la, mwen t ap souri, sa k pase? Kòman w wè Ti Lemwan nan 5 an, nan 10 an? Monchè, misye pwomèt deja, ou konprann? So, sa l fè yo, m panse ke tout moun, tout moun k ap swiv Ti Lemwan wè tout bagay deja. Epi prensip, epi disiplin, epi n ap avanse, man. Ok, Gracia Delva, Yes, sir. E m toujou di w, ou se youn nan pi gran sipèsta nan biznis lan. E m menm ale pi lwen pou m di, anpil jèn ki nan HMI te ka ta sipoze pran w kòm egzanp. Sòti anba pye bwa a pou vin la a, pou fè sa w ap fè la a, pa nenpòt moun ki te ka fè l. E menm nan vi a, yon moun ka pran egzanp sou ou, but gen bagay ki rive, but se yon lòt eksperyans li ba w chans pou fè. Jodi a la, ou resi avèk anpil lòt jèn deja. E ou, Sexy Joe. Sexy Rodney, Baby Joe. Baby Joe, egzakteman. Black. Black. Anpil jèn atis pase nan djaz sa. E jodi a la ou deside pral sòti yon mizik avèk Ti Lemwan e sitou se m ka di se premye fwa misye pral jwe nan studio. Se sa k te pouse w fè yon bagay konsa frè m? Bon, sa pou nou konprann se ke sitou nan epòk sa, nan moman sa pandan a, gon jenerasyon k prale epi n ap goumen. E pandan n ap goumen, n ap goumen youn avèk lòt, n ap joure pou jwe avan, n ap joure pou jwe an dezyèm, n ap joure, n ap goumen epi n pa pwopoze anyen. Èske w konprann afè djou lan? So, mwen m panse ke Mass Konpa n toujou vin avèk san nèf, vin avèk yon lòt apwòch. M panse ke Ti Lemwan se montre ke kòmsi m ta di w moman e pa yon moman goumen l ye. Moman e pa yon moman kòmsi m ta di w pou nou youn ap voye wòch sou lòt, ou konprann? E se yon moman, paske fò n dakò ke nou se yon jenerasyon k prale. E se chèche gade pou n wè kiyès nan ki jèn, ki gentan idantifye sa yo vle fè, sitou nan mizik la pou n akonpanye l. Èske w konprann? Mwen, m panse ke jan m te di l avan, depi lè Ti Lemwàn te jwe Gonayiv la, mwen te di ke mwen te rele Ti Lemwàn, li papa Ti Lemwàn, manman Ti Lemwàn, e m te di l avè w ke m ap rantre nan estidyo a Ti Lemwàn. E m te rete koyeran a sa m te di an. E se li m fè jodi a. E jodi a nou pral sòti yon mizik kote ke Ti Lemwàn se misye ki lead mizik lan. E mwen kwè, mwen kwè ke Ayisyen ap sipòte mouvman sa. E mwen kwè ke tout melomàn pral tann e ap apresye sa Mass Konpa pral pote avèk Ti Lemwàn. Ok, m sot wè w ap swiv Ti Lemwàn la k ap jwe, menm avan nou rive sou sa, mizik sa se ou menm ki ekri l, ban nou kèk detay sou mizik Ti Lemwàn pral jwe la, ap jwe la. Mizik sa ki pral jwe la, se pa mwen menm ki ekri l, se LS ki ekri l. LS, misye se yon nèg ki ap travay avèk djaz lan, misye ekri anpil mizik deja pou djaz lan. Kouzin, San regrè, Manman, misye se moun mwen, Kanaval, LS se zantray mwen, men m toujou travay sou pawòl yo. Ide an te la, mizik lan te la, men m kapab di w se pa mizik sa ke m ta pral travay ak Ti Lemwàn. Se te yon lòt mizik ke m ta pral travay ak Ti Lemwàn. Men moman sa, li mande yon mesaj, moman sa li mande yon responsablite ke m genyen nan biznis lan, ke gon bagay pou n di. E sa pou n di an, m pa kwè ke kòmsi m ta di w se just pale ke l dwe ye. Fòk li aksyon. Ou konprann? Sa sèlman m kapab di, m pwomèt ke melomàn yo, m pwomèt pèp ayisyen an, nou menm n ap patisipe nan lòt jenerasyon an. Sètadi, so, jodi a Ti Lemwàn gen 14 an avèk nou, Cliff te nan djaz la, li te gen 19 an. Se yon ide ke nou gen depi lè djaz la fèt. Èske w konprann? E demen si Dye vle, ou ka jwenn yon chantè, ou ka jwenn yon chantè nan djaz la ki gen 15 an. Ou ka jwenn yon lòt nèg k ap chante. Pa gen anyen ki di w Ti Lemwàn demen tou gen dwa e Ti Lemwàn, ou gen dwa nan yon lòt pwojè, ou wè se Ti Lemwàn k ap chante, k ap jwe. Èske w konprann sa m vle di w? Nou menm, nou kanpe kote k pozitif lan. Nou kanpe kote pou n bay tout moun lebwa. Mizik sa a, se yon mizik ki gen yon mesaj ki fò, ki pral, moun yo pral apresye l. E se yon mesaj tou ki pral sòti pou tout mizisyen. Paske m jis pa ka konprann, m wè se yon erè ke li ye. Kòmsi ki djaz pou ki jwe avan, ki djaz pou ki jwe an dènye. Sa m di m p ap jwe a djaz sa, m p ap jwe a djaz sa. Konprann? Bon, mwen menm m konn poukisa nèg pa vle jwe avè m, paske bon nòs nèg yo pè m, sa se si. Konprann? Mwen, m konprann poukisa yon nèg mwen, m ka jwe nan mitan, m ka jwe dèyè, m ka jwe sou kote, m ka jwe nenpòt ki kote. Gras sa pa janm gen pwoblèm jwe avan oubyen aprè? Avan, devan, dèyè, sou kote, nan mitan. Depi se jwe m ap jwe. Èske w konprann sa m vle di w la? E se sa ki fè, e sa k pral pase, e sa k pral sòti nan mizik lan. E kote ke respè youn pou lòt, e se sa ke nou ka di nan mizik lan. So, si n met tèt ansanm, paske m ap repete l, m ap plede repete l, e fò nèg yo dakò, fòk nou dakò, se yon chans nou genyen. Sa vle di ke tout djaz ki la nèt, tout djaz k ap jwe la nèt, tout djaz k ap mennen la, pa gen yon nèg, bon, pa gen nèg k ap mennen vre. Paske nèg yo konn wè moun, kijan moun mennen. Èske w konprann? Se yon lo moun k ap mennen. Se yon lo moun? Yon lo moun k ap mennen. Yon lo moun? Se yon lo moun k ap mennen, pa gen moun k ap mennen. Se yon lo moun k ap mennen, lè yo konn wè mennen. Èske w konprann sa m vle di w? Men m panse ke Ti Lemwàn jodi an, sa nou pral ofri piblik lan, moun yo mèt tann ke bon tèks, bon mesaj, nou travay anpil avèk tèks lan, gen de bagay nou pral chanje nan tèks lan avèk LS. Men an gwo se LS, se mizik LS. Ok, m sot tande, mwen menm m gen chans m nan studio a la, live, m ap swiv, m ap tande, m ap gade. E mesaj sa a vini pa rapò a sa k ap pase nan biznis lan oubyen li te gentan la deja? Mesaj sa te gentan la deja. Se yon mesaj ki te gentan la deja. Dayè fò m di w se yon mizik nou te chanje, nou te chanje konsèp la, nou te chanje tèks la. Paske m pa t kwè nesesite mwen menm pou m t ap mande sa. E jodi an m vin konprann paske mizik pou mwen fò l reflete anpil fwa ou lè w fè yon mizik fò l reflete sa k ap pase. Fò moun wè l, ou konprann, fò moun konprann mesaj ki pral sòti an. E se sa ki toujou fè diferans pa nou avèk de lòt moun. E nou te gen la, men jodi an, sa k ap pase la jodi an, responsablite ke n genyen, fò n di yon mo ladan l, e mo a, se li ke n ap di nan mizik la. Ok, anpil fwa gen de djaz ki konn gen pwodui k ap sòti, gen mizisyen nan djaz yo ki pa menm patisipe nan pwodui sa yo, nan albòm sa yo. Men jodi a la a, nou sot di l talè a, se premye eksperyans Ti Lemwàn nan studio. Yon mizik ap sòti avèk Ti Lemwàn k ap lead kòm gitaris ladan l. Ok, ou pa kè, ou pa pè, e jan w sot di a, w ap met limyè sou Ti Lemwàn. Èske nou ka espere Ti Lemwàn nan djaz la definitivman nan yon sèten tan? Gen sa ki an kou? Mwen di w kòman, nou, Ti Lemwàn sot di la toutalè a, sa k pi enpòtan se ke a 14 an misye idantifye l. So si misye idantifye l, sa ka fè mwen menm, m kapab di w godfather, yon parenn, ou konprann sa m vle di w lan. E si misye idantifye l, se nòmal m ka rale misye. Sa vle di ke a 14 an, nou pa pral ankouraje misye a 14 an, menm si idantifye sa l vle ye an, pou ke nou di misye, so l pa al nan djaz la a 14 an. Èske w konprann sa m vle di w lan? M panse ke gen plizyè travay ki dwe fèt. E li pral mande yon bon chita, yon bon pale avèk papa misye ki toujou avèk li. E a 14 an, m panse ke m ap manke responsab, kòmsi m ta di w pou m ta di w ke pou m dakò a 14 an pou Ti Lemwàn nan djaz la. Men a 14 an, misye ka pip. Si m te gen pitit mwen, a 14 an, m pa t ap dakò l nan Mass Konpa. A 14 an, misye te ka gwo misye, misye ka chante. A 14 an, pitit mwen, si m te gen pitit a 14 an, m pa t ap dakò l nan Mass Konpa. Ou konprann? Men, m t ap toujou, m t ap toujou, yeah, men m t ap toujou ankouraje l kòm mizisyen. M te ka toujou fè l antre nan studio, m ka toujou fè l travay, m te ka toujou fè l sòti yon mizik. Ou konprann sa m vle di w lan? Bon, m pa konn sa lavi ap pote, m pa konn sa lavi deside. Kounye a la, si mizik rale Ti Lemwàn, mizik di Ti Lemwàn, kèlkeswa laj ou gen an, fò w nan djaz la. Ti Lemwàn ap welcome. E Ti Lemwàn tou, li pa oblije tou se nan Mass Konpa. Èske w konprann sa m vle di w? Nou menm, nou pa travay konsa. W sot di yon bagay la, m vle tout moun konprann. E on nèg ki pa nan djaz ak on nèg ki pa nan yon djaz, on djaz konn jwe yon, konn jwe yon, konn gon mizik epi gen nèg nan djaz la ki pa jwe ladan l. Li p ap rive jodi an, se pa Mass Konpa k ap fè l, Zenglen, m te nan Zenglen. So, gen mizik, gen plizyè mizik ki jwe, pa gen nèg Zenglen ki jwe ladan l. Ou konprann? Pa egzanp, Izi Konpa. Izi Konpa, man, se pakèt lòt atis ki jwe l. Welmy, ou konprann sa m vle di w nan The Fridge. Men pandansetan, tout nèg ki te nan Zenglen, te, sa konn rive. Èske w konprann? M pa kwè, sa pa yon pwoblèm, e sa pa pwoblèm tou pou Mass Konpa, o nivo, kòm se kèlkeswa gitaris djaz lan. Ou konprann? Okontrè, okontrè, se Mass Konpa, se men n ap mete ansanm avèk Ti Lemwàn pou Ti Lemwàn avanse. Men, si mizik, se lanati, se lanati, se lanati ki chwazi m pou m ba nou Ti Lemwàn. Bon, si lanati mande Ti Lemwàn pou l nan Mass Konpa, n ap di lanati mèsi. Ok, Aya, m panse jan w ap fè l la, tout moun ka wè l, jan w ap fè l la, tout moun idantifye l deja. Menm avan nou tounen sou Ti Lemwàn, ou sot pale de, ou pale plizyè fwa de sa k ap pase nan biznis lan la. Ou menm kòm yonn nan pi gran sipèsta, m toujou di l e m ap kontinye di l, lè w ap gade sa k ap pase jodi a la, e 70 ans konpa, si je ne m'abuse pas, e gen djaz ki pa vle jwe a djaz, gen, bon, tou dènyèman la, gon bal ki fèt, djaz la oblije cancel kèlke zè avan e sware a kòmanse. Bon, ou menm kòm moun ki fè anpil tan nan biznis lan e ki fè anpil mèvèy tou nan HMI, kòman ou wè sa? Bon. Ki konsèy ou gen pou HMI? Anfèt, tout sa k ap pase la yo, yo te konn toujou ap pase depi tout tan. Ke nèg ap dekonekte djaz, djaz, babay, nèg ap di babay, menm Zenglen ka di yon ti bagay, li te bay bagay. Pa gen moun ki pa t bay nan bagay, nan bagay, bagay. A di chak djaz konn dekonekte djaz. Ah, tout moun nèt. A di, ou vle di Zenglen te konn dekonekte moun? Ah, menm si pa dekonekte, gon bagay li te konn fè kanmenm. Li genlè pa dekonekte tankou jan nèg a dekonekte a, men dèfwa, men nou konn fini. Jan, bon, se Roberto, Ronaldo, se Ronaldo ki te di l. E m panse ke, e m panse fò tout moun nèg ta bat bravo pou misye. Paske misye gen kouraj ke misye te di l. E lè misye te di l, pa misye, misye di l nan moman jodi a, men pa misye sèlman ki te konn fè l. Tout moun te konn fè l, ban m ba w ti bagay. Mwen menm m sonje yon ti bagay, m pral ba w yon ti bagay Zenglen. Zenglen gen yon lè Zenglen ap jwe, e m kwè Djoumbala. Djoumbala avèk yon, avèk, m pa sonje si se Nu Look oubyen whatever. Men pandansetan, se Son Mix t ap ba nou son an. Epi se te, m kwè se te 2 2. Bon, se ant Mass Konpa. Men ban m di w, men Zenglen te gen yon pakèt lòt ti speaker anndan. Epi Nu Look pa t konnen non. Kòmsi anndan Djoumbala, sa w te wè devan yo, men nan lakou a nou te gen lòt speaker. Dayè, sa. Ban nou detay la byen. Lè w di lòt speaker, ou fè kisa? Nou gen plis son, ou konprann? Enstalasyon an. Nou gen lòt enstalasyon anplis anndan lakou a. Ou poko konprann. Se kou sa w wè k ap gade a sou stage an, ou wè speaker sou stage an. Men pandansetan, anndan, m pa konn si w te konn Djoumbala, men anndan Djoumbala nan lakou a kote moun yo chita pa dèyè, gen plis speaker ki la. Gen plis speaker ke Nu Look pa t konnen. Sa vle di Nu Look menm li jwe avèk sa l wè a, men nou menm. Men nou menm nou pa jwe a sa, nou met lòt, gen lòt ti bagay anndan. E kòman sa te fini? Li te fini trè mal pou Nu Look oubyen? Bon, toujou fini trè mal pou Nu Look. Toujou fini trè mal. Sa vle di ke, m panse, men sa ki enpòtan jodi an, se ke mwen kwè ke nou se yon jenerasyon ki prale. E fò n dakò, biznis la chanje. Èske w konprann? Biznis la chanje. E fòk nou chanje avèk tanperaman an. Èske w konprann sa m vle di w la? E jodi an, se hit li ye. Jodi an, e pwodiksyon. E menm sa w tande an, m tande plizyè bagay. Nèg ap pale mafya, de bagay mafya. Bon, m tande mafya. Si gen mafya nan biznis la, se Ayiti ki gen mafya. Bagay mafya nèt. Donk, men nèg lòt bò yo, men pa gen okenn mafya. Lòt bò yo, pwodiksyon. Ali, Richie, pwodiksyon ki fè Richie sa ye. Li di, Richie pa parenn, se pa marenn. Konprann? Misye pa pwodui mafya. Men, gen de mizisyen ki se pwodui mafya. Men, petèt ki entèlijan, avèk entèlijans yo, nou dakò, mafya ka pwodui w, epi w sipèsta. Ou se yon gwo mizisyen, ou itilize l, ou byen fè l. M pral ba w yon djaz. Kijan m rele sa? M rele mafya. Se tankou Ti Lemwàn, misye gen 14 an. L ap difisil anpil paske misye soti Ka Solèy. Papa misye ap bagay pou ta jwenn yon gita misye ap jwe a, pou jwenn yon nèg ki gen yon sponsor, kòmsi n ta di w yon gwo konpayi ta pran misye. Konprann kote m ye avè w la? Pou yon konpayi ta ba misye yon sponsor. W ap wè gen yon seri de djaz, se pa bon yo pa bon. Mizik se yon bagay ki chè li ye. Men mafya Ayiti an, nèg Ayiti yo, w ap wè tout nèg yo, yo fè yon ti gwoup, tout sponsor a nèt, se yo menm ki genyen l. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di se mafya. M pral ba w yon djaz. Gen yon djaz mafya fè l pase, men pwodiksyon fè l rive. Yon djaz tankou Enposib, se pwodui mafya. Men avan Enposib te gen mizik, li te gen Domino, dayè djaz mwen, Niko se moun pa m, Medjy se yon atis ke m renmen. Men, pandan mafya, se pwodui mafya li ye. Men, ou wè ke se pa entèlijans ki fè Enposib sa li a, se pwodiksyon. Men kijan li te pwodui mafya, se ke sa Enposib te jwenn avan li te pèse tout sponsò ke li te genyen yo. Men, gen yon ti djaz la, w ap jwenn ke Lestaz, oubyen ke li pa t ap jwenn li. Konprann, konprann, konprann kote m ye avè w la. Èske w konprann sa m di? Konprann sa m ap di an byen. M ta renmen moun yo konprann byen. Sa vle di, men m pa ka di ke aprè mafya fin ba l pase, paske l jwenn tout sponsò yo nèt, li alèz. Men nèg yo antre nan studio, yo travay, yo fè de bagay, yo bay pwodui. Ou konprann? Menm jan tou, kreyòl la, Ti Joe pwodui mafya. Ou konprann? Men misye entèlijans, misye rèd, misye sipèsta, jodi a w pa ka di misye pwodui mafya, monchè. Ou konprann sa m vle di w la? Men Richie pa pwodui mafya menm. Non, Richie pa ka Izo nan etchanmay la. M pap dakò avèk pèsonn moun. Ou konprann? Se pwodiksyon. Epi se sa ki fè jodi an, nou menm, nou pa sèlman ap kritike, nou menm, nou pa sèlman ap pale, nou pwopoze. Sa vle di ke jodi an, mwen menm, m vin la nan moman sa a, nan kote Konpa Dirèk la ye a la, nan kote nou ye la, nan diskisyon k gen la, nou menm pou nou vini avèk Ti Lemwàn pou n prezante w, pou n bay melomàn, pou n bay Ayisyen, e ke on nèg ki dakò, li fè pati de jenerasyon k prale a, e pou ke l lonje men ba on lòt jenerasyon. Deja, selon ou menm, ide Ti Lemwàn nan, olye nèg ap batay antre yo, prefere chèche mete, bay konpa espwa pou nan 20 an, nan 30 an. Se sa menm, nan 20 an, nan 30 an, nan 10 an, kòmsi Nado, Pou nou te konnen kòmsi n ta di w gon tan nou genyen, se pa nan goumen pou nou te ye, ou konprann sa m vle di w? Se pa nan goumen pou nou te ye, ou konprann? Jodi an se goumen ki gen la a menn, e se pa goumen hit. Ou konprann? Se pa goumen hit ki genyen. E goumen jwa pran. Ah, se pa, se yon gwoup moun k ap mennen. Lè ou konnen lè se mennen, mennen. Se yon lo moun k ap mennen. Se yon lo moun k ap mennen. Kounye a e Gazzman pou ki degaje l. Ou konprann, pou l al pwomennen lo mennen l lan. Antouka, fò nou pale de Gazzman. Sa k pase ou menm ak Gazzman la, se de pi gwo moun ki fas a fas, ki toujou nan bif, ki toujou nan konpetisyon. Men nou toujou ret zanmi, toujou ret ekip. Sa k koz sa? Bon, mwen di w yon bagay. Mwen menm, m panse ke Gazzman avè m, e nèg sa yo k ap goumen la, k ap rive kote a, yo pi byen youn a lòt ke mwen menm avèk Gazzman. Si yo gade pase yo, gen bagay yo pa ka di youn lòt. Men mwen avèk Gazzman, se jis yon respè. Se mizik. Gazzman, se, jan m ta di, se tablo, se teyat. Gazzman ban m plizyè gwo frap e de bèl frap ki pa gen pou wè avèk mwen menm, kòmsi nan lavi m, kòmsi nan lavi pèsonèl mwen. Konprann byen sa m pral di an wi. M poko janm di misye yon bagay kòmsi m ta di w ke se yon bagay ki te pase misye vre oubyen misye te pase m vre. Misye ban m pi bèl frap ki genyen e anpil moun itilize l, Atik Iv. Atik Iv. Ok, sa se yon bèl frap. Gwo frap. Bèl, non, bèl, li pa yon gwo frap, li se yon bèl frap. Bèl frap. Poukisa l pa yon gwo frap? Li pa yon gwo frap paske m p ap janm jwenn sa nan la, m p ap janm jwenn bagay sa kèlkeswa nan konstitisyon an, kèlkeswa nan, ou konprann sa m vle di w la. Pa gen sa ditou. Kote m pral jwenn, kote m pral jwenn atik, kote m pral jwenn Iv, m pral konnen, m p ap janm jwenn sa. Ou konprann? Pa gen chif women nan, ni nan konstitisyon. Men, antanke lè m te depite oubyen senatè, sa te ka rive m te ka jwenn li, m te ka fè fot sa vre. Ou wè jan l bèl? Li sanble, li sanble l, men l pa egziste. Paske l p ap janm, ou poko konprann sa m vle di la. Li pa yon gwo frap, li se yon bèl frap. Yon bèl frap. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ke se yon bèl frap li ye. Sa vle di ke li chita. Men m p ap janm repete yon bagay konsa nan lavi m paske m p ap janm rankontre l yon fwa. Sa vle di ke misye pa antre nan vi pèsonèl mwen. Èske w konprann? Misye fè yon teyat, misye ban m yon frap, misye di yon bagay ki bèl, ki fè fanatik kontan, ke w ka pran plezi sou mwen avè l. Menm jan tou mwen menm, m ka pran plezi a misye. Men, sa Jiraf gen pou l wè lavi misye, sa Ti Witè Malta gen pou l wè avè m. But, misye poko janm antre nan okenn anyen pèsonèl mwen. M poko janm antre pèsonèl misye. E se egzanp sa pou nan. A di vi prive, vi prive misye pa enterese m. Vi prive Gazzman pa enterese m. Sa k rive misye ki mal nan lavi m, nan lavi l, oubyen sa on nèg konprann ka di nan lavi misye, m pa pral repete misye. M pa kwè misye pral repete m on bagay tou. Ou konprann sa m vle di w la? Men, sa se yon bèl egzanp wi. Men, kòm on gran sipèsta, kòm on gwo atis, ou konprann sa m vle di w la, Gazzman se yon atis ne, ou wè sa. Sa vle di ke ou wè misye, si w ap gade Disip jodi an, si w ap gade jan Disip ap jwe, si w ap gade jan Gazzman ap reparèt, si w ap gade kòman Gazzman ye, kòman, ou wè sa, ou wè mennen. Ou wè se yon nèg mennen renmen. Gazzman se yon nèg renmen mennen, jan renmen mennen la. Jan renmen mennen an. Non, jan renmen mennen an. Gazzman mennen renmen Gazzman. Misye pa yon ansyen atis ki parèt. Misye pa yon ansyen atis ki parèt. Gazzman se pa yon ansyen atis ki parèt. Ou konprann? Se pa yon ansyen atis ki parèt non menn. Se yon nèg mennen renmen, jan l mennen mennen an. Jan l renmen mennen an. Sèl pwoblèm li genyen, li met tenis li dwat e gòch. M panse challenge ou menm avèk Gazzman nan ret sèvi kòm yon egzanp vivan pou fanatik. E tou lè misye te di w atik Yves la ou menm ou di l live. Live. Nan bal. Paske, gade, kote m pral wè atik, kote m pral jwenn atik Yves? Kote misye te di yon depite ki te di l, li gen nan konstitisyon an. Dakò. Li di, nòmalman si m t ap ba misye repons, egare m t ap di misye egare, e misye ki fè fot la, paske pa genyen l. Egare. Gade, non, non, pa gen chif women. Kwè misye ka konprann sa misye. Pa chif women pa egziste. Kijan m ap fè rankont, jan m ap fè janm di fè ti atik Yves? But, nèg ki egare a li menm, enbesil la, sa l fè, li sèvi avè l, li pa menm konprann se teyat, li pa konprann se pwezi k ap fèt, li pa menm konprann se mizik k ap fèt non. Defwa l konn sèvi avè l petèt pou l di m li, epi m pa menm tande l menm. Paske, se Gazzman ki fè fot la. Paske atik Yves, kote chif women pa egziste nan kote m pral jwenn li. Ou konprann li jodi a? Men li bèl menn. Men li bèl. Ou wè sa se yon atis ki frape yon atis. Sa di Gazzman se yon atis. Se pa yon nèg ki kanpe yon mikwo k ap joure. Men gen nèg depi l pran mikwo a se joure. Ou konprann? Gen de bagay nèg a an menm tan tou menn. Nèg la te konn al sipòte, nèg la al sipòte menn. Nèg la al sipòte. Ou pa bezwen di misye sa, fè misye sonje sa menn. Pa gen nèg ki pa sipòte. Tout nèg sipòte anba chanèl. Tout Ayisyen, tout atis nèt. Tande, ban m yon blag. Bon, nou pa rive la, mwen, kòm je mikwo a, m twòp pale. Pale, al pale. Tande, ban m di w, Nou la pou 2 zè di maten. Nèg yo pale kòmsi n ta di w anpil fwa de bagay menm, de bagay politik, de bagay atis. Mwen menm, Jacques Chauvel, Jean, Garcia, Kato, bagay. Kòmsi Ti Joe pa pi politisyen pase m. Bon, si se pou politik ki fè yon nèg, tankou m ta di w, ta di a, Garcia al nan politik. Bon, Ti Joe avè m kiyès ki pi politisyen? Nèg ki vin devan w la ki pale avè w la. Nèg ki kanpe dèyè w la ki di w al vote entèl la pi politisyen pase nèg ki vin devan w pale avè w la. Ou konprann sa m vle di a? Ou se yon aktivis menn depi yon nèg ou se yon politisyen fò n dakò sa. Ou se yon atis ki kanpe ou di w ap fè manifestasyon, se yon nèg ki politisyen. Paske si w pa t yon atis ki te politik, si w pa t yon atis, se pa politik ou t ap fè, se pa nan yon kan, se pa nan yon klan ke w te kanpe. Si se yon atis ki t ap pote yon pawòl, se pa politik ou t ap fè. Jodi an, li vin pi mal, ou t ap toujou sou beton an. Yo, Jovenel mouri. A vre? A, yo vin pi mal. Men nèg yo pa sou beton ankò non. Se pa t afè peyi vre. Se pa t afè peyi vre. Se politik nèg yo t ap fè. Sa vle di nèg sa yo se politisyen. Gwo politisyen. Nèg sa yo pi politisyen pase m. Nèg yo trè politik. Trè politik. Nèg sa yo politik di yo fè. Yo vrè politik la nèg yo fè. Nèg yo fè politik. Politik gason pa kanpe. Men se moman nan men di w. E m pral tounen sou Ti Lemwan, men nou pa pale souvan. Se pou la premye fwa m panse n ap fè yon ti entèvyou, n ap fè yon, ok, yon ti chita pale, yon ti dyalòg. Yeah, yon ti pale. Gen anpil moun ki panse ou menm ak Richie n gen pwoblèm. E jodi a la a, e ou pale klè sou Richie, ou di Richie pa pwodui mafya, se pwodiksyon ki mete misye kote li ye a. Yeah, misye, yon fwa, yon fwa, menm pou blag. Kòmsi, menm pou blag, misye, se pwodiksyon ki fè misye sa, misye a jan misye te di l la. Ou konprann? Misye, m pa kwè misye parenn, e marenn, se tonton entèl. Ou konprann? Se paske misye te byen entèl, paske misye t al lekòl Sen Lwi. Ou konprann? Se pa paske misye te lekòl Sen Lwi. Ou konprann sa m di w la? Epi, mafya, ban m di w, mafya se yon bagay ki anndan sosyete an. Se, gen sosyete an, gen nan radyo a, m pral ba w bagay de mwen, Gracia Delva. Bon, sa ki fè jodi a, ou sa w ap gade pwogramasyon m. Bon, m pa jwe nan Repiblik Pòtoprens, m pa t janm jwe ladan l. Pòtoprens pa Ayiti. Mwen, m se yon atis. Antanke atis, Pòtoprens avèk Ayiti se de peyi li ye mwen. Gen Pòtoprens ki se yon peyi, gen Ayiti ki se yon lòt peyi mwen. Gen rès pwofesyon pou mwen se yon lòt peyi. Paske m pa janm jwe nan cho. M pa jwe nan cho. Se pa yon bagay konsa. M pa janm, m pa nan gang nèg yo, m pa nan mafya. M pa janm nan mafya. Sa di menm ou menm ou sibi de. Oh, se mwen ki sibi monchè, de mafya monchè. Gracia Delva monchè. Bon, m pral eksplike w jan m sibi de mafya. M pral ba w ti blag. Nèg la di w pou jwenn sponsor, fò w swanye imaj ou. Swanye imaj ou, sa vle di se byen entèl. Kòmsi m ta di w se avèk chwa al manje. Se fò kote w te lekòl, si w te lekòl Kanado, kòmsi fò w te byen yon nèg, yon bagay. Men se pa pwodui sa w ap fè. Se pa sa w ye ki ba w respè. Ou konprann sa m vle di w la? W ap trè byen pale la. Se pa sa w ye ki ba w respè. Sa w ye an, fò w djanm anpil pou w pa dekouraje ladan l. Fò w min anpil. Pa egzanp, m pral di w. Ou pa kwè kòmsi n ta dwe mafya k voye misye al, patnè al tiye tèt li? Mechanste? Kisa mechanste te manke sèlman? Sèl vwayaje. Di m sa mechanste te manke. Li gen hit, li fanatik. Sèl vwayaje. Epi pou misye tande, yon atis di misye, menm non mechanste a, m tande gon lè, gon atis ki di konsa, menm non mechanste a misye kesyone, ki fè ke yo pa ka ba l sponsor. Men, si te konnen ke t ap swanye tèt li, w ap eskize m. E menm mafya sa, w konn sa l fè? Mafya sa tèlman pwisan, ou konnen li pwisan anpil. Pandan l di w fò swanye tèt ou a, kiyès li bay sponsor? So, kiyès li bay plis sponsor? Pa egzanp, se pa yon pwoblèm. E l konnen se pa swanye pou swanye tèt ou. Se sa jenès la ap swiv lan ki fè pou l ba w sponsor. Se pa sa l rele, sa yo fè w konnen ki fè l pa ba w yon lòt ti piti sponsor a pou l ede l avanse. Yon lòt ti jèn, plen lòt ti djaz ki te ka jwenn sponsor. Yo pa jwenn li. Tankou jan m te konn di w la, lè Enposib te konn kòmanse jwe 100 hit. Ou jwenn tout bagay nèt. Ba l pwodui, men, ba l sponsor, men se hit. Nèg yo vin gen hit. Jodi a m respekte sa. Ok? So, m te vin sou, m te pral sou mafya. Tony Mix, pa egzanp. Si w ap pa yon nèg ap pale de fason pou amelyore, fason pou vann tèt ou, bagay. Bon. Misye di w 3 jou lekòl, 2 jou lekòl, 3 jou bagay, tèt chaje nèt. Ou konprann sa m di w la? Tout sa misye di, kòmsi nan dosye bagay, tout moun wè, ki voye jenès lan. Misye di, e mwen menm m pa gen pwoblèm avèk sa. Se pa sa m gen pwoblèm nan, avèk Tony Mix non m gen pwoblèm. Paske sa misye di yo, li mache. Sa misye di yo, se li jenès la ap bay, men èske sa misye ap chante a, sa misye fè moun ap chante a, avèk sa misye ap vann yo, èske misye, èske se imaj misye? Èske misye gon bon imaj? Epi gon nèg ki bwè, on nèg ki atis, ki bwè, li fimen sigarèt, li bwè anpil, yo toujou di l bwè. Ò, li son atis ke yo konnen k bwè. Li pa vann anyen moun bwè. Tande, li son atis ke moun konnen. Bon, di pa egzanp, ban m klè. An di pa egzanp, on nèg tankou Fantom. Yo toujou di Fantom bwè, pa gen pwoblèm. Yo toujou di Fantom nan tout bagay li gon sigarèt. Bon, kiyès ki ka vann on sigarèt pi byen ke Fantom? Se li. Se li k ap fimen l. Kiyès ki ka vann on bagay pou moun bwè ke w ka souke Fantom? Kounye a ou pral mande misye, ou pa ba l Ou pa ba l sponsor sa a paske l bwè. E se bwè, se bwè pou paske l fimen, paske l bwè, paske w di l bwè. E sa w ap vann nan, fò l reflekte sa atis lan ye a. Kounye a ou mande l pou l amelyore, ou mande l, ou kounye a ou fè l sonje manman l te rete, manman l toujou rete ri Kapwa. Li pa ka gon sponsor. Ou pa ba l sponsor paske li pa vann sèl li. Paske l rete moun li a. Paske li rete djanm. Li pa nan mafya. Èske ou byen konprann kote m ye la la? Se tout pwoblèm sa ke mizik la gen. Jodi an, e tou sa, e se li ki fè n rive a Ti Lemwàn. E se li k ap fè n rive avèk de lòt nèg ki pi jèn toujou. Se li k ap fè n rive avèk plis nèg ki pi jèn. E se li ki fè ke jodi an, ou gen dwa demen si Dye ve, ou wè m chita nan mitan on ti kibòdis, on ti chantè ki gen 14 an, ki gen 15 an. Se pou pale avè l pou l konprann mafya a. Pou l ka djanm. M sot di w mechanste nèg yo vle mechanste al mouri menn. Kwè nèg la pa janm ka gon sponsor pandan se nèg la toujou look good li toujou bèl li toujou li konn chante li konn rap li fè hit. Jodi a sèl sa sèlman l manke paske l pa vwayaje l pa gen chwa non li oblije fè wout la. M konn sa paske m te fè wout misye fè a. Ou te fè wout la? Kanmenm monchè men m rive monchè mwen menm m ap rive. E pa mafya ki te voye m mwen menm. Paske m pa e mwen mafya pa voye m. Mafya e goumen m ap goumen avè l. Men misye kite mafya vre l al mouri. Ou pa konprann. Tèlman gen koze w ap di ki enteresan, ki enpòtan la moun ap pran kòm egzanp. Nòmal monchè. E mentènan, moun nan studio pa vle kenbe m twòp. Chak sa w di, nou ka pale. Ale, pale avè m monchè. Maestro, ou pale de Fantom e m panse se youn nan nèg ki sibi anpil de nos jours, malgre sa l fè nan biznis lan kòm rapè. E Malgre sa, yo minimize, yo pyetine sa misye ye, sa misye fè nan rap. E anpil moun ap tann tou sè lè pa la, y ap di, ah, si Fantom te la, si X te la. E anpil lòt atis sibi de sa tou, ni nan konpa, ni nan rap. Yo tann se lè moun nan pa la, y ap di jan l te bon, jan l te dis, jan l te dat. M sonje, m ka pran egzanp sou Mikaben. Nou sonje tout sa Mikaben pran nan HMI, frap li pran etc. Men lè l pa la tout moun di se yon lejann ki pa la. Sa ki bay tout bagay sa yo selon ou menm? Tande, m pa t janm konnen Mikaben te sou. E lè Mikaben mouri m wè, m sezi. I swear to God. Bon, n ap eskize m. M sezi m wè, m sezi m wè jan Ayisyen jan, pandan m te la a Mikaben m pa t janm wè sa non. Jan m wè yo te pran misye a. Non m pa t janm wè love sa a non mwen. M pa konnen. M pa t janm wè tout love sa a. Se menm jan m ka pran egzanp sou ou menm nan HMI. E ou jwenn anpil love, m ap fò n onèt. Yeah. Ou jwenn anpil love, anpil respè. Sure, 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 yeah. Men m panse li te ka plis sitou pandan w vin deside stab ann Ayiti avèk Mass Konpa. E men m pa konn si te rive apre si rive lè m gade line up ou la, lè m gade schedule ou la, m wè l full. Sa m sot di w la, m menm jwenn vrè love la. Men ou pa jwenn Pòtoprens sa k pase. Tande, ou wè m al Bonbado polis? Wi. M al Bonbado polis. Ou wè kote m al fè, ou wè kote m al. W al lwen. Non, m al jwe Bonbad. Ou wè kote m al fè pwomosyon bal mwen? Nan boulanje. M antre nan yon nèg, m ap mande pou mèt pèl la. On nèg k ap vann, on nèg k ap, on nèg k ap brase pat la. Kòmsi s on nèg se yon nèg k ap vin nan Mass Konpa, petèt ki pral vann ou kabrit. Petèt se yon nèg k ap vin nan Mass Konpa ki pral fè yon sakrifis. K ap vann ou kare manyòk. Yeah. Men bon, yon nèg Pòtoprens, yon gratè Pòtoprens, yon ti Nado, paske li bay entèl, yo voye yon kat pou li, ou konprann? Se yon bagay tèt chaje nèt. Mwen m di w, mwen m se yon nèg, mwen m di w sa, kesyon sa nan biznis lan, mwen di w mwen menm, sa m sibi. Tande, brother. Gras a Delva, pa vre? M gon seri de moun menn, pa egzanp, nan moun nan bank yo, pa mwen bon blak, konn afè bank la menm. So, gon lè m ap, m gon nèg pa m k ap travay nan yon bank, epi gon dam, epi ki nan senior nan bank lan, ok. Se yon moun ki prèske nan laj mwen. Epi m ap pale, m ap pale, li di, o e Gracia sa, epi li di m, m pa di m konn se Gracia sa, lè m ap pale, se sa y ap vann nan. Epi li di men m konnen w bagay sa yo depi nan glise wi m ap tande w, m te konn al nan djakout. Wè l te konn tande m nan djakout. Ou konn sa sosyete a enpoze l? Li p ap tande m nan mitan moun. Men pou l tande m nan mitan moun, ou konn ki vèsyon w tande? Vèsyon twoubadou a yo tande. Sa di gon jan yo vann ou. Vèsyon twoubadou a. Pwoblèm ki gen, se paske m pa vann soul mwen. Paske m pa vann nanm mwen. Se paske m kanpe Pòtoprens, m vin Ayiti pandan tout tan m kanpe a. Bon dayè, kiyès ki te ka pi byen jwe ke nèg yo? Nèg yo pa gen hit pase m, yo pa gen pi bèl rad pase m, yo pa pi byen kanpe pase m. M repete l chak jou. M fè katran m ap kouri yon Kadilak mwen pe kòm gwo sipèsta, pa gen nèg ki fè l. Èske w konprann? Men, m ap jwe nan tout kwen nan peyi a. Men jodi a ou kwè tout mafya a kouri kite peyi a. Nan tout sektè nèt. Ou ret la? A m ret la menn, paske pa Pòtoprens, m ap toujou nan yon kwen, m ap toujou nan yon seksyon pou m ale, m ap toujou nan yon lokalite pou m ale, m ap toujou nan yon lakou pou m jwe, m ap toujou nan yon binasyon pou m antre. Èske w konprann? M ap toujou nan yon seksyon kominal pou m antre, m ap toujou nan yon bitasyon kanmenm pou m al jwe. Ok, pandan w di sa la, gen de djaz ki ka rantre ann Ayiti, yo di, men lè yo jwenn kontra tèl zòn, yo p ap al nan zòn sa, yo p ap al nan zòn sa. Men ou menm, ou wè ou fè diferans lan, pa gen kote ou p al jwe. Tout kote monchè. Pandan se tan, pase pa nèg ap bay tèt li manti. Mwen nèg a, pou sa l pa di l al jwe Entertainment. Lè l Miami l al jwe Entertainment. Ou al Entertainment, ou al nan pozi tankou w ale konpa douko deswe. Pati andeyò nèt. Andeyò monchè. Men l ale, men l pa ale lwen, li pa ale andeyò. Men bò isi a l ka ale andeyò. E m panse tou se yon posiblite ke mizisyen mizik te genyen pou te ede n nan desantralizasyon peyi an. Pou desantralize bagay yo, pou ke bagay yo pa fèt sèlman nan nivo Pòtoprens. Èske w konprann? Yo fèt nan tout kwen nan peyi a. E nou menm se sa, se diferans sa ke Mass Konpa fè. Bon, ann tounen sou Ti Lemwàn, sou mizik ki pral sòti la. Èske l posib pou moun yo konnen tit mizik ki pral sòti a? E ou menm, motivasyon pou w deside akonpanye Ti Lemwàn mizikalman, e sa k motive w fè l jan w ap fè l la la? Paske m ap toujou di l. Batay, batay sosyal. Fè tout jounen an la nan studio avèk Ti Lemwàn. Batay, batay. Se ki sa, se sa. Se sa. Se sa ki rive m nan. Sa ki pase m nan. Konba m mennen an. Nan mitan mafya a la. E sa k fè m di w m p ap janm dakò. M p ap janm dakò yon nèg di. Mwen p ap repete l. M repete l ankò pou nèg k ap di sa. M pa janm repete sa ankò. Menm pou blag, kesyon Richie a li se, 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 e bagay. Ou konprann? Sa vle di, jan Richie di l la, yo pale de maestro, nèg sa yo se nan konpa se. Bon, non, sa m pa fin dakò avèk maestro a, de ou pale nan konpa se yo de a, tout nèg yo fè pati de konpa, èske w konprann sa m vle di w la? Men, batay ke n ap mennen la jodi a, batay m panse ki enpòtan pou mwen, se ap chache nèg ki nan laj Ti Lemwàn, nèg ki jèn, ki gentan idantifye tèt yo, ki gentan di men sa yo vle fè, e depi se nan mizik la yo vle fè, m ap toujou ka ba yo konsèy, m ap toujou ka sèvi kòm yon papa pou yo, m ap toujou ka sèvi kòm yon gran frè, e m ap toujou ka sèvi, m ap toujou ka ofri yo platfòm mwen an pou ke yo menm yo kapab yo menm y ale, yo pèse, yo fè wout la yo menm pou kont yo. E se sa ki mennen Ti Lemwàn la, e se li k ap vin avèk de lòt jèn ankò anndan djaz la. Nan ki peryòd nou panse mizik sa ka sòti? Non, mizik sa se yon mizik k ap sòti nan semèn nan. Ou di m, ou te, ou poze m kesyon an, m pase, m pa reponn ou kesyon an, men ou pa pèsiste, mizik lan rele Ti Lemwàn. Oh, oh, m ta tounen sou ou. Ti Lemwàn mizik la ap Yeah, mizik la rele Ti Lemwàn. La 100% ou vann Ti Lemwàn nan la. Ti Lemwàn. Sa vle di mizik la ka sipoze sòti semèn sa oubyen nan mwa sa? Semèn sa. E mizik lan se Ti Lemwàn k ap genyen pou l pale, k ap anonse mizik lan, k ap bay non mizik lan, se misye k ap bay tit mizik lan. Lè mizik lan pral gen pou sòti, m pwomèt nou se Ti Lemwàn k ap di pèp ayisyen, k ap di moun yo, Mass Konpa pral sòti mizik lan, mizik lan rele Men pa Ti Lemwàn vre. Mwen gentan konnen Ti Lemwàn, wi. Antouka, m panse Ti Lemwàn, jan Aya sot di l, ou jwenn yon gwo benediksyon, brother, anpil moun pa jwenn. E m panse jodi a se yon opòtinite ou genyen tou pou vann tèt ou. Men jan l sot di talè a, fò w pran lekòl trè o serye. Kisa w gen pou moun ki renmen Ti Lemwàn depi nan Mass Konpa vini sou pòs nou te fè pou ou, anvan Ti Lemwàn, talè, m pa fè, anvan w reponn, èske w si ou konnen w sot nan egzamen? Ki mwayèn w ap fè? Èske w ap ban m 8, 9? Menm si m ap pran 7, men m p ap pran 6 non papa. Reponn kesyon m, m p ap pran 6. Wi, se sa. Sa l di a, se sa. Non, sa m mande w, m di w èske w ap ban m 7, 8 oubyen 9? Nan egzamen sa pa gen afè. Pa gen bagay sa yo, konbyen li ye, sa li ye? W ap fè yon 900 pwen, yon 1000 pwen. 900 pwen? Wi. Enben, sa li 9. W ap fè yon 1000. Enben, 1000. 1000. 1700 yo. 1700 yo? Wi, oubyen 1600 tou. Sou konbyen? Nevyèm? 2700, 2700. An se nevyèm? Nevyèm? 1700 sou konbyen? 2700. 2700. 2700, adje! 2700. 1700 sou 2700. Yeah, la, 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 on est galo, galo 7, on 7, galo 7, 6. Misye bezwen 1350. Wè sa misye fè la, wè sa misye fè la, misye ban m kou atis. Misye ban mwen lan gwo chif pou m pa wè 6 la. Pou m pa wè 6 la nan men. Pou m pa, m wè 6 la nan Ti Lemwàn, e 6 la ye. Ti Lemwàn bro, ou nan studio, w ap mete kòd, se pou premye fwa ou fè sa, e w avèk yon gwo lejann nan HMI, e ou nan yon gwo studio tou, yon ansyen, yon gran studio, yon gwo studio, Maestro Doudou. Kisa sa vle di pou ou? Bon, sa se yon privilèj, paske gen yon pakèt ti jèn ki nan laj mwen, men yo pa jwenn chans la. Men sa se yon privilèj pou mwen, e m ap toujou di sa, m ap toujou di sa. Se yon privilèj, paske gen yon pakèt ti jèn ki pa jwenn chans sa. Kisa ou ka pwomèt fanatik ou yo ki ap swiv ou depi aprè legliz la, aprè pòs mwen, aprè Mass Konpa, aprè Septen, kisa ou ka pwomèt fanatik sa yo? Bon, m ap toujou di nou, sipòte atis la nan jan ke nou kapab. E lè atis la afiche yon pwogram pou nou vini, pou nou vini enjoy atis la, se meyè fason nou ka sipòte. Men sa m ap pwomèt nou tou, m ap di nou, pou nou toujou ap swiv atis la. Paske se sa k ap pèmèt mwen travay e lè ke n ap sipòte m nan sans sa, sa ap pèmèt mwen plis avanse. Ou pale de swiv, ou bay pa paj ou, paske mwen gen anpil paj Ti Lemwàn sou Facebook, sou TikTok, sou Instagram. Bon, paj Ti Lemwàn nan rele Le Monde du Guitare sou Facebook. Le Monde du Guitare. Apre sa, TikTok, Instagram, tout sa yo se fo paj. Le Monde du Guitare. Si w poko gen TikTok, ou poko gen Instagram alò. Ebyen nou pral fè yo Ti Lemwàn Mass Konpa. Ti Lemwàn Mass Konpa. Moun yo renmen lè w ban nou yon ti bagay. Ou ka bay sa, ou ka bay yon ti bagay, ou pa nan mizik lan, ou ka ban nou yon ti bagay, menm avan nou fini avèk Aya e Maestro. Ou ka ban nou yon ti bagay? Oh! Maestro, Maestro Doudou. Maestro Doudou. Maestro Doudou. Wè m te di w, wè m te di w studio misye anba kabann li ye. Misye pa ka manyen sa. M pral wè, m pral wè, m pral wè. Gen kamera la wi. Pral gen zen. Yes. Bon, Aya m panse nou fè anviwon inè ap pale la, e anpil moun edifye, e Bass nan kay la, e di moun yo Mass Konpa kisa nou genyen aprè mizik sa ki an pèspektiv, kòm pou èske gen albòm ki ap prepare, e kòman djaz la ye la? Non, sante djaz la anfòm, djaz la pare, sa vle di si w ap gade djaz la la, nou nan tout nou nan tout peyi an, ou wè pwogramasyon nou, ou wè ke disi 12. N ap koumanse jwe 12 jiyè pou n fin jwe 29 out. Ou konprann? Prèske chak jou n ap jwe. Èske w konprann? Djaz la pare, n ap repete, nou motive, e mizik sa a, li pral sòti. Se yon mizik k ap sòti nan mwens ke disi mèkredi, jedi. Sa pral rive ke kòm se vakans, Ti Lemwa nan vakans, Misye sot konpoze yè nan nevyèm. Sa vle di, m wè misye ap pase sou mwen, misye ap ban m chif lan gwo. Men m ap toujou di misye de misye lan gwo. Misye ban mwen l depi l pa nan 8, depi l nan 8, n ap jwenn misye ki pral pèfòme. Tout pèp ayisyen, tout moun pral vin danse, pral vin chante Ti Lemwàn avèk Mass Konpa. Petèt nan kèlke vil, nan kèk kontra ke nou genyen, ke n ap jwe. Ou konprann? Sa pral antant ke nou pral genyen. Ou panse nou ka jwenn Ti Lemwàn 14 nan Valenbe? Monchè gade nou ka jwenn Ti Lemwàn prèske tout kote. Ou konprann sa m vle di w? Nou ka jwenn Ti Lemwàn prèske tout kote paske misye an vakans. Piske misye an vakans, misye idantifye kisa l ye. E misye ap vin, misye ap vin travay. Se, ban m eksplike w yon bagay, man. Paske w konnen gen yon pakèt nèg, pa egzanp, nèg, bon, anpil fwa, nèg yo rele yo nèg blan, nèg bagay, men nèg yo lè vakans, pitit yo al travay nòmalman. Èske w konprann? M konn tande nèg yo al travay, gen pou misye jwe, se oubyen se yon antant avèk pwomotè yo, avèk de kote moun ki enterese avèk prezans misye. Konsa tou, gen dwa se yon antant ant Mass Konpa avèk misye, avèk manajment li, avèk papa l. Èske w konprann? Men m swete, mwen si ke pandan vakans lan, n ap jwenn Ti Lemwàn, paske gwoup sa a misye lage la, pèp la pral mande l. Fò pèp la pran l live. Yeah, fò pèp la pran l live. Ti Lemwàn pral mennen tou. Ti Lemwàn pral mennen. Jan mennen. Jan Gazzman ap mennen mennen. Maestro, kòman ou te wè Ti Lemwàn epi si w gon konsèy pou Ti Lemwàn, kisa l ap ye? Si w gon konsèy pou Ti Lemwàn, dizon, paske ou te toujou wè misye deja. M panse ke misye kote l ye a deja. M panse atis la di tout bagay pou l di Ti Lemwàn deja. Ou konprann? W ap tann moun yo pou ba yo bas. Alèz. Aya, nou te kontan wi. Ti Lemwàn nou te kontan wi. Mwen menm tou, se te yon plezi. So, nou la, nou Cap Haïtien. Ou pase wè nou nan studio a, nou kontan wè travay yo. M panse ke tout moun, jodi an, yo gen nouvèl Mass Konpa, tout moun konnen ke jan nou pwograme la, m panse ke nou pa ta ka parèt, nou pa ta ka parèt pou vakans lan. Epi san regrè, gen apeprè 2 zan, pral nan 3 zan depi l sòti, pou ke nou pa ta vin yon bagay nèf, yon gwoup nèf. E se sa ki fè ke mizik sa a, 1, mesaj ke m vle pase ladann nan li enpòtan. E m panse ke li enpòtan pou nou tout met tèt nou ansanm jodi an. E Ti Manno te di l, mizisyen se sèl kòd fanmi. E jodi an, nou se yon jenerasyon ki prale, nou se yon jenerasyon ki tout nèg prèske nan 40s, 45, 50s. E so nèg nan 50, 45. So m panse ke se yon jenerasyon ki prale, fòk n ap gade pou n wè kòman nou menm, sa nou gen la, gras ke Bondye ban nou, konprann, e ki fè ke jodi an, a laj nou sou stage, e si nou sou stage toujou, a laj nou, mwen panse ke fòk nou gade tou lòt jenerasyon an, olye n ap goumen youn avèk lòt, kiyès pou ki jwe avan, kiyès nan mitan, e di pou nou youn ta gade lòt. E jodi an ankò, nan diskisyon gen la, petèt Vice lan, anpil moun nou t ap pale, mwen menm, m ap, m te pase m retounen rapid. Vice la papa, Vice la e legacy li ye, Vice la pa mafya non papa. Vice la, fò n te pale de Vice lan tou. Vice la se yon legacy, wè Vice la, se la fanmi Martino, se Martino. Ou konprann, nèg yo nan mizik depi yo timoun, y ap fè mizik. Èske w konprann sa m vle di w la? Pandan m ap pale la, talè a, se yon nèg ki di m, a e Vice la, misye di m e Vice la. Pandan misye di m e Vice la, m tou di misye sa. M ap tou di moun yo sa. Mwen, misye di m wè Jude la, misye di m e Vice la, misye ap fè si m e Vice la. E Vice touke. Sa m ap di, non, men Vice la se yon legacy. Ou wè, nèg yo, se pitit Martino, nèg yo ap jwe mizik depi yo timoun. Nèg yo gon eritaj, y ap swiv. Nèg yo gon eritaj, nèg yo gon eritaj. E m panse lè y ap pale de GOAT, lè y ap pale de gwo djaz, y ap pale de, lè yo pale de mwen, y ap pale de Richie, y ap pale de ekip nèg. E m konn ri dèfwa, men yo pa pale de Roberto. Paske, misye Gwo Bòdè, se yon djaz ki gen de gwo hit, man. Konprann? Mwen, m wè Vice la k ap mennen devan m, man. Zibidi bam bam, zibidi bam bam. So, So, m te nan Zenglen, m te konn entèprete l. Genlè fò bon kout gòj nan djaz la, genlè bon. Ah, ou genlè bon. Non, men pi fò nèg de radyo chantè. Men mwen m di w, men Vice lan, Zenglen entèprete Vice lan, Zibidi bam bam. Sa vle di ke si Zenglen, lè m te nan Zenglen, te konn entèprete T-Vice, sa vle di ke T-Vice se yon gwo djaz. E m vle tout moun klè sou sa, m vle tout moun konprann sa, m vle tout moun dakò sa, se yon legacy, e ke nèg yo, yo byen itilize, yo byen vann li, yo byen fè l. Ke mwen menm, m swete ke gon lòt jenerasyon T-Vice ankò ki remonte. Ou konprann? Aya, anpil lanmou, e m panse n ap kwaze nan pandan chanpèt la la, N ap tann ou, n ap nan zòn ou 14, Kapoti, le 13, n ap Balenbe, e le 12, n ap Gonayiv, e n ap Gonayiv lakay Ti Lemwàn. Si le 12 nou Gonayiv lakay Ti Lemwàn, se si ke nouvo gwoup sa a, fò Ti Lemwàn lage l. E mizik la ap gentan sòti. Petèt videyo a gentan pa gentan sòti. Ap gen videyo tou? Ah wè, men videyo a ap sòti, dat la 26 jiyè. 26 jiyè se jou konpa dirèk. Le 26 jiyè moun ap gen chans pou videyo an sòti. E pou moun wè modèl kachoun, modèl flannè Ti Lemwàn, ou an nan mezi lan. Epi ou pral wè se yon lòt bagay. Ou pral pase Ti Lemwàn mayèt la? Yeah. Ti Lemwàn genyen l deja. Ou konprann sa m vle di w la? Ti Lemwàn genyen l deja. E m p ap bay Ti Lemwàn manti, m p ap bay moun manti. Yo pa pase bagay la, e pran w pran l. Yo pa bay. Ti Lemwàn pran l deja? Se pran pou l pran l. E misye ap pran l, wè jan misye chita la, misye pran l deja. Si misye pa t pran l, m pa t ap chita a misye. Si misye pa t genyen l, si m pa t santi l, si m pa t wè l, ou konprann sa m vle di w lan, misye pa t ap la. Ou konprann sa m vle di w lan, misye pa t ap la. E m kapab di w, depi lè misye sot Gonayiv lan, papa misye ka di w petèt si w pale avè l, papa m la. Nou te pale sou sa, de pwojè sa. Men gen lòt bagay nou pa janm repale ankò. M gen enpresyon, kòmsi Nado, pou Ti Lemwàn, pou papa l, yo te panse se te yon istwa petèt ki te fini ant Mass Konpa avèk Ti Lemwàn. M panse sa. M panse yo te ka panse se yon istwa ki te fini. Men pandansetan, se yon istwa ki fèk kòmanse. E li kòmanse jodi an, e li la pou lavi. Ou konprann sa m vle di w lan, paske Mass Konpa se yon djaz k ap egziste san mwen menm. Mass Konpa, li pa Jim and Aerostar, Ti Manno, li pa Ansanm Selèk. Li se Mass Konpa. Sa vle di ke pa etone w, 20 an pli ta, jodi a Mass Konpa gen 2003, 2025, 22 zan. Ou konprann, 20 an pli ta, lè w gade, ou wè se Ti Lemwàn ki maestwo djaz la. Se Ti Lemwàn ki mèt djaz la. Se Ti Lemwàn ki mèt djaz la, epi mwen menm la, m la, m la kòm yon gran papa. M la, mwen m la, m p ap mouri. M la, m la sou pousantaj. Ti Lemwàn, anfòm bro, nou te kontan wi. Met mikwo a, mikwo a. Nou te kontan fè ti pale a. Anpil love Tizo, anpil love, bon bagay. Yes I. Nou te avèk Gracia, Mass Konpa, epi tout rès ekip djaz la, Gwo Lemwàn te la, nou te nan studio. Antouka, pataje l, kòmante l, sipòte Ti Lemwàn e sipòte Mass Konpa. Epi Maestro Jolikè k dèyè pwojè sa. Maestro Jolikè. Yes I. Maes, yo di misye gen djaz pa l. Biznis. Pa gen pwoblèm, se t on plezi, Maes. Yes I.